Sa ou pran. Way! Ok, enben la. And he ties the all-time record for trainer for most Kentucky Derby wins. And Bob Baffert, for the third time in 6 years, trains the Kentucky Derby winner, American Pharoah in 2015, Justify in 18, and now The Warriors Charge will go out to the early lead as they come through the stretch for the first time. Market King. Tu manges du zèb pou sa. Je te konn. And then it's Win, Win, Win. There's a break of another two back to Improbable, who's racing about seven lengths off the lead early on. Then Bourbon War, followed by Owendale and Signalman to the outside, and the loose horse is running in behind them. Rete! Sa k pase fanm sa la? M pa gentan konn sa k pase m, Bicha. Nimewo sa m jwenn nan pòch pantalon ki sot tonbe. Rete. Enben, ou genlè malad, ou genlè fou fanm sa. Kòman m fou a? Ou gwo kou bonm la wi. Men ni Bicha, men ni. Dalichou, men ni. Ou tèlman entèlijan, ou ekri 4 dènye nimewo kòmsi mwen menm se enbesil m p ap konprann. Ou kenbe rès la nan tèt ou. Mesye wo! Calme-tu, calme-tu. Bon, poukisa w pa mande m ki nimewo sa ye? Ou pa wè m ap gade w kou chwal la? Se nimewo, men ni, nimewo chwal sa la. Wè, bòfrè m nan te mennen m nan kous cheval, sa w tande a la, li te Ponmyèz, epi se li, 200 dola w wè m te pote lòtrejou a, pou te fè manje a. M te kwè se sou li m te parye m ganyen. Bon, pou cheval la ap fè m fè lajan, epi pou ap bat mwen ankò pou chwal la. Sa vle di Dalichou se non cheval la, Bicha. Dirèkteman. Egzakteman. Epi w ban m kou a pou granmesi. M pa ba w l pou granmesi, Bicha. W tèlman fè m, m pa menm egrèt m te wonfle w la. Ou tèlman fè m. Di m padon. M p ap di w padon paske m konnen m ap pran w byento. M tou ba ou l pou lè m pran w. Yon gwo kou y ban m la wi. M di padon pou ou. Zanmi, jodi a y ban w pi fò wi. Pa tèlman manje. Ala de salmanaza, papa. Mwen nan parèt i bo nan kou mwen. Tankou m te fè yon bagay ki mal. Et le coq du cheval, c'est toi qui l'avais sifflé. Kounye a la fò m ay nan chimyoterapi wi. Fò m ay ladan. Wè. A Marabou Magazine. Marabou. La beauté de la femme haïtienne. Marabou Magazine. Bon, magazine féminin de magasin. Ou kwè? M pa fò nan fransè a. Hey, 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 hey! Sa k pran w la? Lòt jou ou ban m yon kou enjististeman. Kounye a la ou reban m yon lòt enjististeman ankò. Enjististeman, Bicha. Hein? Enjististeman. Pran medikaman w si se fou ou fou. Fou m fou, Bicha. Men, chwal la k rele w, Bicha. Chwal la, Dalichou. Manman chwal ou a k rele w. Reste. Rete. Ou menm menm menm. Ou manman chwal ou ye vre wi. Ou pa konnen pou pa rele m lè m pa devan telefòn nan. Esye ou. Di se twonpe w twonpe nimewo tande. M ap repase w li. Cheri sa m te di w, m pa t di w se yon moun ki te twonpe w nimewo? Ou panse w te ka genyen m la? Wè cheri, ou wè sa m t ap di w la, m di w se yon moun ki twonpe nimewo. Alo moun nan? Alo? Ah, ok. M tou mete l sou espikafòn. Alo? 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 Wi manman chwal. E gwo koze kounye la Bicha gen sekretè? Kiyès ki manman chwal la? Bon, pou n mete l pi klè l ap gen jimo. Kisa w di m la? Madanm pa bezwen konn kisa w fè avèk Bicha depi l pran responsabilite l. Bicha ki fanm sa k ansent pou ou a? Ey! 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 Abòne w ap rele a, yo fenk mete l deyò lakay la. Ok, ok, ok.